Bonjou! Mwen se fasilitatè lengwistik Mackenson Saint Hubert ki akonpanye de spesyalis nan kesyon twoub kominikasyonèl Joceline Montesino Perez, sikològ Daniela Briceño Barrios, de lekòl Louis Clough Martinez la. Nou vin prezante ou semèn sa a on nouvo videyo nan pwogram nou ap jwe pandan n ap aprann li a. An nou avanse! Semèn sa a, nou ap prezante nou konsòn l. Gade byen, gen plizyè fason kapab ekri konsòn l la. Pwononsyasyon kòrèk konsòn l la, ou respire nan nen w, lèv ak dan yo demi ouvè, apiye lang nan nan pati siperyè bouch la. Jete lè a akote lang nan epi ou di l. Trè byen. Koulye a nou pral site non kèk desen ki kòmanse ak konsòn l. Ann gade. Premye desen an se lana, letchi, limon, loro, louna. M swete ou pran ti tan pou di yo an espanyòl menm jan. Trè byen. Koulye a, an nou wè kouman pou nou ekri konsòn l la. Ou monte, ou desann, ou kwaze, ou desann, ou se l la. Trè byen. Koulye a, mwen swete ou pran kaye ou pou kapab ekri konsòn l la. Gade byen, genyen gwo l la ki rele L majiskil, ke w itilize pou w ekri non pwòp lè w ap kòmanse yon fraz oswa apre yon pwen. Ti l la, yo rele li l miniskil. Gade, bay videyo a yon ti poz silvouplè pou w kapab ekri konsòn l la nan kaye w. E apre, w a kontinye videyo a. Konsòn l la pa janm vle rete pou kont li. Li toujou voye dèyè zanmi vwayèl li yo pou jwe ak li. Ann wè sa. L ak vwayèl A sonnen la, tankou nan lana. Kijan l la ak A sonnen? La. Trè byen. Koulye a, l la ak vwayèl E sonnen le, tankou nan Leyon. Kijan l la ak vwayèl E sonnen? Le. Trè byen. E koulye a, l ak vwayèl I sonnen li, tankou nan limon. Kijan l ak vwayèl I sonnen? Li. Trè byen. L ak vwayèl O li sonnen lo, tankou nan loro. Kijan l ak vwayèl O sonnen? Lo. Trè byen. L ak vwayèl U li sonnen lou, tankou nan louna. Kijan l ak vwayèl U sonnen? Lou. Trè byen. L ak vwayèl yo, yo fòme sa ki rele yon silab. L ak vwayèl A fòme silab la tankou nan lana. L ak vwayèl E fòme yon silab ki rele le tankou nan lyòn. L ak vwayèl i fòme yon silab ki rele li tankou nan limon. L ak vwayèl o fòme yon silab ki rele lo tankou nan lolo. L ak vwayèl ou fòme yon silab ki rele lou tankou nan louna. Pran san w pou site yo menm jan an. Ann kontinye. Koulye a, an nou jwe. Nou fin konnen konsòn l lè l akonpanye vwayèl yo, li fòme sa yo rele yon silab. Nou pral konplete mo sa a ak silab ki manke a. Sa a se imaj yon lagartija. Ki silab ki manke pou fòme mo lagartija? Se silab la a. Trè byen. Sa a se imaj yon loma. Ki silab ki manke pou fòme mo loma? Silab lo. Trè byen. Sa a se imaj yon louna. Ki silab ki manke pou fòme mo louna? Lou. Trè byen. E la a, sa a se imaj yon lenya. Ki silab ki manke pou fòme mo lenya? Silab le. Trè byen. Ki silab ki manke pou fòme mo lima? Silab li. Trè byen, ou te fè l yon fason ki ekstraòdinè. E la a, se imaj yon lobo. Ki silab ki manke pou fòme mo lobo? Silab lo. Trè byen. E la a, se imaj yon loupa. Ki silab ki manke pou fòme mo loupa? Silab lou. Ou te fè l yon fason ki ekselan. Felisitasyon. E la a, n ap kontinye. Se imaj yon letrero. Ki silab ki manke pou fòme mo letrero? Silab le. Trè byen. E la a, se imaj yon libro. Ki silab ki manke pou fòme mo libro? Silab li. Trè byen. E la a, se imaj yon lapis. Ki silab ki manke pou fòme mo lapis? Silab la. Trè byen. Mwen felisite w paske w te fè tout travay yo yon fason ki ekstraòdinè. Mwen di w mèsi pou sa. Kite nou la. Yon gwo akolad pou chak grenn nan nou. Nou di w mèsi paske w pral itilize ti videyo a pou pratike pandan tout semèn nan. Rete lakay ou tout fwa ke w kapab. Se sèl fason n ap kapab konbat pandemi an. Mèsi.